Bondye beni nou maten an, nou salye w trè fò nan non Jezi Kris. Vèsè nou pou jodi a, n ap jwenn li se nan Ebre 12, vèsè 7. Ebre 12, vèsè 7. Nou li konsa an kreyòl, li di, Enben, sipòte soufrans sa yo tankou si se papa nou k ap pini nou. Paske soufrans sa yo se prèv Bondye konsidere nou pou pitit li. Nou janm tande yon papa ki pa janm pini pitit li? Lè nou li an franse, li di konsa, Supportez le châtiment, c'est comme des fils que Dieu vous traite, car quel est le fils qu'un père ne châtie pas? Se vèsè nou pou jodi a, nou swete ke nan eprèv ou ye a, ke Bondye fòtifye w pou w ka fin fè klas la, paske si w pa fin fè l, w ap double kanmenm. Nou swete Bondye fòtifye w pou w ka rete fè klas la. Bon maten e bòn jounen an Jezi Kris.